moun, bonswa, tout moun k ap tande lajounen, aswè, bonswa, bonjou. Bon, non pa mwen se Edwive David. Bon, kòm nou konnen ke se Ayisyen nou ye e nou sòti lan gran, lan si bèl peyi pa nou an. Mwen menm mwen se yon Star Master lan konpayi Atomy, epi non sèlman Star Master, e mwen se yon member lan Leaders Club, e moun kòmsi ki ap fè over 100 konbyen mil dola pa an lan konpayi an. E mwen entwodui tèt mwen konsa ba nou, se pou kapab montre nou ke sa ke mwen pral di nou yo, e pou nou kapab pòte atansyon. E rezon ki fè ke jodi a, mwen vin ap pale de konpayi Atomy, se pa rapò avèk jan ke vi m te ye o kòmansman. E mwen, kòm mwen di nou, m sot Ayiti, m antre, m te New York. E se la ke m al lekòl e de New York, epi m t ap travay pou Port Authority of New York and New Jersey, m fè yon nonb de tan. E aprè nonb de tan sa ke m te vin Georgia, epi ke m ap travay depi ke m antre Georgia, m toujou ap travay lan menm pwofesyon mwen, lan lopital Northeast Georgia. M gen 17 an edmi depi ke m ap travay la. Men sa ki te vin atire atansyon m, se paske mwen te gen yon pwoblèm ki t ap sakaje mwen anpil pandan 8 an edmi. Epi m pa t kapab kanpe sou pye m pafwa, m te konn ap fè kèlke jou m pa ka al travay. Ebyen, se konsa yon jou frè m te rele m, epi li t ap eksplike mwen de yon pwodui ke madanm ni ki te deja an detrès, e petèt li menm li kapab eksplike nou sa pou kont li, men mwen menm m ap di nou ke se rezon sa ki koz ke jodi a mwen lan konpayi Atomy. E lè ke kounye a li te montre m ki jan de pwodui ki ede madanm ni, epi m di bon m ta renmen gen pwodui sa pou tèt pa m, epi l di frè m ebyen fòk ou kapab anrejistre d'une manière pou kapab genyen pwodui sa. Ebyen bon, vrèman mwen te koute li, epi lè ke m te koute l, epi kounye a mwen vin antre lan konpayi an. Men lè nou te antre, e nou pa t konnen ke konpayi Atomy ke ou te ka fè kòb ladan. Sètadi ke nou te ladan li jis pou nou te achte pwodui epi pou nou te kapab ede tèt nou. Men lè m te gade m wè jan pwodui yo te byen travay pou mwen, mwen menm ki te konn ap gen pwoblèm sa lan pye, bon jodi a m ka di nou ke depi m antre lan konpayi Atomy lan janvye 2017, m pa janm santi maladi sa ankò lan pye m. E sètadi la, li gentan te yon viktwa pou mwen, epi m di, bon, sa s on konpayi, fò m al chèche konnen kisa ke li gen ladan l. Ebyen bon, se konsa ke m te vin al nan meeting, epi pandan ke yo te envite mwen, epi nou te tande ke kote yo t ap pale de compensation plan nan konpayi Atomy. Epi m gade ti frè m, mwen di frè m, ebyen, piske l te avèk mwen, m di, ebyen, se yon bagay ke nou kapab fè. Ebyen, se konsa ke nou te vin pran desizyon, nou di, ebyen, an nou al fè biznis lan. Ebyen, jodi a, mwen menm k ap pale avèk ou la, e avèk yon fyète, avèk yon glwa, kòmsi pou sa ke konpayi sa a fè pou mwen, pou jan ke konpayi an chanje vi m, paske gen de espwa ke m pa t met lan tèt mwen jodi a ke mwen ta kapab gentan ye lan vi m. M te konnen m vin Etazini, m ap travay pou tout rès vi m. E anpil nan nou menm, nou konnen ke nou travay, nou panse nou pral retired, lè moman an rive, epi nou pa kapab. Le pourquoi? Paske bil yo vin monte plis, epi plis pwoblèm vin anpaye nou. Ebyen, mezanmi, sa m ap di nou an, se yon verite ke li ye. Ebyen, konpayi Atomy vin ban m yon hope. Hope konpayi an te ban mwen, se paske lè m vin konnen ke avèk li menm, mwen pa bezwen fè tout vi m pou m ap travay, m ka retired tèt mwen aprè 4 an, 5 an nan konpayi Atomy. Ebyen, se sa k te vin ban m fòs avèk kouraj. Pandan m t ap gade Mistè Park ki t ap pale, ki di ke se pa paske w fèt pòv pou met lan tèt ou sipoze mouri pòv. Men si ke ou konnen konpayi Atomy egziste jodi a, epi ou s on pòv, ou aksepte mouri pòv, sa se volonte pa w. Ebyen mwen te trè follow sa ke li te di a, epi m te di bon, si s on biznis ke lòt imen kapab fè, lòt moun kapab fè l, ebyen mwen menm mwen kapab fè l tou. Ebyen jodi a la, m kapab di nou ke m ap rejwi de desizyon sa ke mwen te pran. Jodi a m kapab di nou ke mwen gen yon kè kontan. Rezon k fè ke mwen gen kè kontan, paske m pa pral lan joure, lan kouri dèyè pitit mwen pou yon limyè ke yo limen pou m ap di yo etèn li. Paske Atomy vin ban m yon opòtinite, kounye a l retire m lan paycheck by paycheck. Atomy ban m yon opòtinite, li fè m santi ke kounye a m se yon òm tout bon. Kòmsi m pa gen madanm ki pral di m li bezwen tèl bagay epi pou m di l ke m pa ka defòd. Mezanmi, se opòtinite sa ke nou ta renmen ou menm jodi a k ap gade videyo sa. Sa se yon pitit zòyèt ki kanpe devan nou an, yon malere ki pa t gen espwa, ki pa t gen hope, malgre tout sa ke m t ap fè ki te trè di pou mwen, kote ke m t ap travay di. Ebyen, men jodi a, yon konpayi ki sòti jis nan peyi Kore di Sid ki vin retire m lan doulè sa, lan soufrans sa. Men ou menm frè m yo, sè m yo, m ta renmen ke ou menm k ap gade videyo a jodi a, sa ke n ap di w la, w ap jwenn moun ki kapab pale w de, ok, pale m de Mistè David, paske pifò moun se konsa yo rele m. Men, w ap jwenn tout moun sa yo kapab ba ou verite, m pa t on milyonè, manman m s on malerèz, papa m s on malere, ebyen m pa t janm konn panse lan vi m ke m t ap vin jwenn yon hope tankou hope ke m vin jwenn nan konpayi Atomy sa, ki vin fè m santi trè byento mwen pami lè milyonè ki pral genyen lan konpayi Atomy. Mezanmi, frè m yo, sè m yo, pa gen anyen konpayi sa di ke l ap fè pou ou li pa fè l. Konpayi Atomy pwomèt ou ke l ap voye w vwayaje, ebyen m kapab di nou ke, ebyen Atomy kòmanse fè m vwayaje. Premye trip konpayi an te ban mwen, l ban m trip pou Kalifòni, l voye m, paske m te yon automatic sales master. Aprè konpayi an voye m Cancun, kote ke m al relax, enjoy avèk fanmi m. Epi non sèlman sa, konpayi an voye m al vizite South Korea, peyi ke m pa t janm met lan tèt mwen kote m ta pral arive al vizite. Ebyen konpayi Atomy peye pou mwen pou m al vizite yon si bèl peyi konsa. E se sa k fè ke sa ke m ap di nou yo, yo sòti lan kè m. Se verite ke m ap ba nou. Paske gen anpil lòt moun ki t al avèk nou lan South Korea. Gen anpil lòt moun ki t al avèk nou lan Cancun. Yo kapab wè vrèman ke lè Atomy di w l ap fè yon bagay pou ou, li delivre sa ke li di w ke l ap fè a. Mwen menm jodi a, m poko rive milyonè lan Atomy, men avèk hope ke konpayi an ban mwen, mwen konnen m se yon fiti milyonè ladan. Atomy retire m lan pwoblèm, Atomy retire m lan stress, Atomy retire m lan paycheck by paycheck. Se menm travay sa ke mwen ta renmen ke pou ou menm pou al fè konpayi Atomy fè pou ou. Frè m yo, sè m yo, mezanmi, Atomy se yon reyalite. Atomy se yon verite ke li ye. E nou vle pou pran sa an konsiderasyon. Si jodi a mwen menm, kote m sòti a, mwen kapab yon Star Master lan konpayi Atomy. Ou menm tou, si w deside pou fè Atomy, mwen kwè ke lavi w kapab chanje. Atomy pa peye nou pou nou fè sa ke n ap fè a. Se kè pa nou. Nou wè ke sa li fè pou nou an, nou vle rann resipwosite a avèk ou menm k ap soufri deyò a, avèk ou menm ki menm jan avèk nou, avèk ou menm ki pa t gen hope, ki pa t gen espwa. Ebyen, se sa ke konpayi Atomy fè pou ou. Li ba w espwa. Nou toujou tande ann Ayiti yo di nou espwa fè viv. Konpayi Atomy, depi w believe, depi w gen yon vizyon, pa gen kote w bezwen rive pou w pa rive lan konpayi Atomy. Pou m kapab fini sa ke m ap di nou an, pandan ke nou te Korea, Mister Hengil Park t ap pale avèk nou. Li di nou ke sa ki fè l plezi de konpayi an, gade pou nou sòti jis Ayiti, men jodi a nou vin rankontre avè l lan Kore di Sid. Li di nou menm Ayisyen, sa l ta renmen nou fè pou li. Li ta renmen lè nou tout moun sa fin milyonè lan konpayi Atomy pou n al ede peyi Dayiti k ap soufri. Al ede ti vil pwovens yo. Al bati legliz, bati lekòl, bay ti pèp yo dlo pou yo bwè. Al bati lopital pou moun yo. Pa ba gouvènman lajan, nou pou met tèt nou ansanm pou n al fè travay sa. Sa se pawòl yon kretyen. pawòl Mistè Hengil Park pou l montre kòman ke li renmen nou pou efò ke nou fè lè yon konpayi ki sòti jis Kore di Sid ki vin retire nou menm malere, malerèz ayisyen ki sot lan peyi yo trete peyi ki pli pòv. Men li di avèk Atomy, avèk sa ke nou kapab fè, nou kapab retire Ayiti lan tout mizè, lan tout doulè, lan tout soufrans ke l ye a. Frè m yo, sè m yo, m remèsye nou anpil pou ti tan sa ke nou pran pou nou t ap gade videyo sa. E m ta swete ke nou aplike sa ke mwen di nou yo pou nou chanje vi pa n, menm jan mwen menm ak tout lòt lidè ki lan Atomy yo, vi yo arive chanje. Mèsi frè m.